Pitit, ou pa tande Avanlande Daniel sou entènèt la sa l ap fè medam yo? Wi pitit, m tande sa. Bon sou TikTok la e pa pale. Sa Daniel ap fè medam yo pase pousyè. Daniel sa move tou. Wi, Daniel la e move medam yo. Anpil medam ka kriye. Gen anpil medam ka kriye men sa Daniel fè. Men menm se sou men menm. Se sou fyèl nou Daniel sa t ap pase. Kote Daniel? Kòm Daniel pa te ka gen kè pou l te fè m sa. Epi tou l pa t gen zen sa lan men tou. E egare pou l fè sa, apre sa, sa l pral fè? Li ap rete egare pou l fè sa. Pa gen nanm pou l fè sa. Kèt mesye men. Zòn nan raz anpil wi men, menm ti babi men m pa wè nan zòn nan la men, m tcheke men, pase men. M raz la pase desanm nan prèske rive la men. Fò m ta genyen la m fon plake la. Paske gen anpil pòdi bò isi a. Gade m wè men. Okenn grenn la pa pase non men. Genlè m anvi fon ti mache la wi. Fon ti avanse. Medam yo ap kriye, gen de lè Daniel pran foto bouboun medam yo lage sou rezo a. Si e mwen menm pitit, m t ap mete grenn je la pou m t ap tire. Wi pitit, si m te konn moun yo te rele Daniel la, sou fyèl mwen li t ap pase. Kòm m pa konn kwaze l fas a fas tou. Wi pitit, e sa m t ap fè l tou. Ou se yon moun, ou menm jan avè m, ou gen menm santiman. E sa m t ap fè l tou. Daniel, e pa yon jenn gason pou moun ta nan griyen dan pliske l dyaspora. Li te dyaspora, m pa te pran sa nan men l tou. Men papa m la, papa m te ka ban m sa l posede a yo tou. Menm si l te dyaspora, m pa te ka pran sa nan men l. Pou m ap ba l drive m konsa, se pa vre. Ah, ou konnen. E depi w wè moun nan dyaspora, medam yo tèlman ba l yon grad, yo ba moun nan drive yo nenpòt jan. Konnen pitit, nou fè bon ti tan kanpe la ann pale. An pasan, nou pral vire pou n ale. La mwen la, se pa pase vre men, ou konprann? M voye je m wi men. Ey, Babi, ou menm wi cheri. Se mwen la wi. Bon. Bonswa. Kòman w ye cheri? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Ah, ou konnen m anfòm. Ou konnen sa fè lontan m kanpe la jis m t ap veye èske m p ap jwenn yon moun sou chimen jodi a. An pasan, sa fè 5 jou depi mwen pwòp pase la men m pa t wè ki fason jis m te ka chwazi adrese w. M pa konnen si sa pwoblèm pou ou, èske l deranje w pandan ke m w ap zanmi m rele w? Non, sa pa deranje m. Ok, m konprann. An pasan cheri, m vini brèf. Ou wè zòn sa? M pote l sou do m. Sa vle di w ap gade la, bèl mezon sa se pou mwen ke l ye. Ou konprann sa m di w la? Epi lè fini, si gon moun, sèl mwen k antreprenè bò isi a. Tout moun sa w ap gade la e mwen k ba yo djòb, m panse w ka eseye konprann. M konprann ou wi. Wi, an palan cheri, ou konnen ou vrèman rive sou mwen, mwen menm. Ou serye? Kòm m pa serye a cheri, kèk fwa w ap gade ou pa kwè m? Non, m gen dwa gade pou mwen. Ok, m di w sa deja, ou konnen m renmen w. Serye? Wi, m serye. E ou menm? Ni mwen menm tou. Ou renmen m cheri? Wi. Ha, fò ta pwouve m sa pou m ta gade si w renmen m tout bon vre. Pwouve m sa cheri. Ou fè m kontan cheri. Men an pasan, èske sa pa pwoblèm jis m ta ba w, swa w ta ban m nimewo oubyen jis m ta ba w nimewo? Ban m ba w la pito. Men ok, pral long. 36 39 40 65. Ki non pou m met pou ou? Daniel cheri. Daniel? Sa w gen la cheri? Pa mwen w estomake. Sista vini m pale w. E pa w, e ban m di w e pa mwen w rele sista sa k gen menm? Men Daniel kap fè aktyalite. Oh poukisa cheri? Poukisa? An se Daniel sa kap fè medam yo pase mizè sa? Wi. Poukisa nou met men nan kòlèt mwen konsa? Gout.